Bonjou, bonswa la fami, byenvini sou platfòm Go Gédéon TV. Nou avè w nan yon ti tan ki tou kout kote nou pral pataje anpil bagay sou yon gwo liv ki rele La Bible qui est le livre des livres. Kèlkeswa moun ou ye a, konsèy nou gen pou ou se, depi jodi a, pran inisyativ ki pozitif. Pran inisyativ k ap bon pou ou. Pran inisyativ pou w pa viv san Bondye, pou w se zanmi Bondye e pou w pa mouri san Bondye. Mwen salye w nan non Jezi Kris, Sovè a, ki renmen nou anpil, ki te mouri pou nou e ki ba nou lavi ki p ap janm fini an. Non pa m se Désiré Moïse, mwen kontan avè w nan moman sa a e nou pral pataje anpil konesans nan tout sans. Sèlman mete w alèz. Sa w gen pou w fè pou platfòm nan se sipòte, like, kòmante, abòne e pataje. Sijè nou pou jodi a se Kisa espri de pwofesi a ye? Tèm nan se espri de pwofesi. Donk nou oblije dekante tèm nan pou nou kapab byen konprann li. Kisa espri a ye? Kisa pwofesi a ye? E kisa espri de pwofesi a ye? W ap dakò avè m ke la Trinite gen le Pè, le Fis, le Sentespri. Ann fè yon ti santre sou Sentespri a. Sentespri a se fòs ki lakay Bondye a. Sentespri a se moun Bondye a, c'est la personne même de Dieu. Le Saint-Esprit, c'est le moteur des événements spirituels. Pa egzanp, li di nan Jenèz premye vèsè 1, 2, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide, il y avait des ténèbres à la surface de la terre et l'Esprit de Dieu se mouvait. Wè, l'Esprit de Dieu se mouvait. Li di nan Zakari chapitre 4 vèsè 6 que ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par l'Esprit de l'Éternel. Li di tou atravè tout lekriti de la Bib ke toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner. Enspirasyon Bondye a se souf Bondye a li ye menm. Donk, lè Jezi fin monte, Jezi pa kite disip li yo òfelen, li di l ap voye Lespri Bondye ba nou ki pou vin konsole nou. Donk, m panse ou gen yon ide klè kounye a de kisa Espri a ye. Lespri a se li menm ki abite nan nou, ki fè nou kapab fè de choz ki enpòtan pou Bondye. Mentnan, kisa pwofesi a ye li menm? Pwofesi se yon siy pou moun ki kwè yo. Pwofesi se yon pawòl ki mete an aksyon le passé, le présent ainsi que le futur. Pwofesi a se yon pawòl pur ki soti lakay Bondye. Pwofesi a se yon don ke l ye selon Women 12, selon 1 Korentyen 14. Li di nou pou nou aspire aux écrits prophétiques, pou nou gen anpil lanmou pou sa ki gen a wè a pwofesi, pou nou pa metrize pwofesi yo selon 1 Tesalonisyen 5 vèsè 20. Gen 4 tip de pwofesi. Gen pwofesi literal, gen pwofesi senbolik, gen pwofesi klasik, gen pwofesi apokaliptik. Pwofesi literal la, se sa w wè a, sa w tande a, sa w li a, l ap fèt jan ou wè l la, jan w tande l la, jan w li l la. Pwofesi senbolik la, se sa w wè a, se pa sa l ye. Sa w tande a, se pa sa l ye, men se pito de senbòl, de zimaj ki pou eksplike w tèl ou tèl ou tèl fè. Pwofesi klasik la, s on pwofesi ki depann de la volonte dèzòm. Donk, se si lòm tèl jan, tèl jan, pwofesi ap akonpli tèl jan, tèl jan. Pa egzanp, la prophétie de Jonas aux habitants de Ninive. Bondye voye Jonas al pwofetize a Niniv, li di, si pèp Niniv la repanti, mwen p ap fè yo anyen, men si yo pa repanti, m ap detwi vil la. Sa se yon pwofesi klasik. Mentnan, an nou touche aspè ke yon pwofesi se yon pwofesi apokaliptik. Yon pwofesi se yon pwofesi apokaliptik se lè akonplisman pwofesi sa li depann totalman de volonte Bondye. Pa egzanp, ke lòm prè, Bondye ap, Jezi ap tounen, ke lòm pa prè, Jezi li ap tounen. Yon pwofesi kapab rive sou nou pa twa antite, swa pa Dye, swa pa yon anj, swa pa yon imen ke nou rele pwofèt oubyen pwofetès. Ban m reprann, swa pa Dye, swa pa yon anj, swa pa yon imen ke nou rele pwofèt oubyen pwofetès. Gen liv pwofetik. Tout Labib w ap jwenn pwofesi ladan l, men gen 18 liv pwofetik. N ap jwenn 17 liv pwofetik nan Ansyen Testaman e yon grenn liv pwofetik nan Nouvo Testaman. Donk, Soti nan Ezayi rive nan Malachi, sa se 17 liv pwofetik yo, e anndan Nouvo Testaman an n ap jwenn Apokalips ki se yon gwo tonton liv pwofesi ke nou pral pale de li nan yon lòt seri. Gen liv de la parole prophétique. Liv de la parole prophétique yo, yo divize an 5, se Ezayi, Jeremi, Ezekyèl, Danyèl epi Apokalips. Danyèl avèk Apokalips, yo rele yo frè jimo pwofetik. Sa vle di yo di prèske menm bagay. Yo pale de prèske menm tèm. Kisa espri de pwofesi ye? Lespri de pwofesi se kle ki ouvè tout bwat sekrè ki kache lakay Bondye. Lespri de pwofesi se yon ansanm de pawòl ki bay plis limyè sou Bondye. Se sekrè Bondye ki devwale nan men imen. Espri de pwofesi a, c'est le témoignage de Jésus selon Apocalypse 19 verset 10. Ou konn li liv Danyèl, pa vre? Ou konn li liv Apokalips, pa vre? Pa egzanp, nan Danyèl, ou wè bèt, ou wè yon pakèt senbòl ke ou pa konprann. Enben, se espri de pwofesi ki pral fè nou konprann yo. Lè w ap li liv Apokalips, ou wè so, ou wè twonpèt, ou wè cheval, ou wè la bête qui monte de la mer, ou wè la bête qui monte de la terre, ou wè la marque de la bête, e yo pral pale w de Satan li ye, yo pral pale w de retour de Jésus. Tout sa yo se espri de pwofesi k ap pèmèt ke ou konprann yo, k ap pèmèt ke ou alèz avèk yo pou w kapab poze kesyon. Mentnan, Bondye pa kite pitit li òfelen, se jisteman atravè lespri de pwofesi. Espri de pwofesi a, se kisa l ye? Se Bondye ki voye ba ou Sentespri l e ki pèmèt ke ou ka di on pakèt bagay ke ou pa t janm panse ke ou te ka di de Bondye, ke ou pa t janm panse ou te ka fè pou Bondye. Sa rele espri de pwofesi. Donk, l'Esprit de Dieu sonde tout, même la profondeur de Dieu. Ebyen, se Lespri de Dye ki konnen tout sa k ap pase lakay Bondye, ki fè yon moun sezi pa Lespri e ki fè l di kichòy sou Bondye. Donk, lespri de pwofesi a se yon tèm nou jwenn nan Labib. Li di, Apocalypse 19, vèsè 5, Adore Dieu, car l'esprit de, car le témoignage de Jésus, c'est l'esprit de la prophétie. Li di tou nan Ezayi chapitre 8, vèsè 20, À la loi et au témoignage, si l'on ne parle pas ainsi, il n'y aura point d'aurore pour le peuple. Donk, lespri de pwofesi, se li menm ki eklere pèp Bondye a. Se li menm ki mete l nan yon chemen ki pou mache ak Bondye, ki pou konprann Bondye de manyè konkrè, de manyè nèt. Donk, lespri de pwofesi pral pèmèt ke nou konprann yon pakèt bagay sou Bondye. Sèlman, avèk platfòm sa a, w ap kapab konnen tout bagay yo, suffit-il ke ou sipòte nou, ou like, ou kòmante, ou pataje epi ou abòne. Konsèy la pou jodi a se depi kounya, pran inisyativ pou pozitif, pran inisyativ pou viv avèk Bondye, pou se zanmi Bondye e pou ou pa mouri san Bondye. Sonje, nou renmen w anpil, se sa k fè n ap ba w randevou a yon lòt nimewo Esprit de Prophétie sou platfòm sa a ki se Bou Gédéon TV. Ale, nou renmen w anpil, tchaw tchaw, randevou pou yon lòt nimewo.